Salut à tous, Mèt Friendly Julien. Alò, m te di nou ke jodi 18 jen an, se dat ke jij Kogan te bay gouvènman administrasyon Trump lan pou te reponn sou kesyon TPS la, pou bay pozisyon li sou TPS. Enben, e jodi a, administrasyon an, li voye yon lèt bay jij la, kote li di jij la ke afè 60 jou ke moun k ap defann TPS yo di ke l te sipoze sot son desizyon an, li di ke 60 jou a, lwa TPS la di sèlman ke gouvènman an dwe fè yon etid de sitiyasyon sou teren ann Ayiti 60 jou avan TPS la ekspire pou wè èske l ap mentni TPS la oubyen èske l ap revoke l. Donk sa gouvènman an di se ke 60 jou a tout sa yo te gen pou fè se fè etid la pou yo wè èske y ap kenbe sitiyasyon Ayiti a amelyore donk y ap voye moun yo ale, oubyen èske sitiyasyon Ayiti a rete menm jan oubyen l agrave, okèlka y ap kenbe moun yo isit. Sa gouvènman an di se ke sa a yo fè l yo menm. Men yo di tou ke lwa TPS la pa mande ke yo fè konnen desizyon yo, ke yo pibliye notis la nan.